Lefèt ke madanm Herta Trouillot an 1990, te gen yon pwoblèm konsa ki te poze, ebyen yo chèche madanm Herta Trouillot, ki li menm te òganize eleksyon e bòn eleksyon nan peyi a. Dezyèmman, solisyon pa nou an, nou pa di boujwa pa ladan non. Nou pa di boujwa pa ladan. Gen boujwa ki pwogresis nan peyi a. Non, men w di w ap chase yo. Moun ki kanpe anfas, w ap chase yo. Non, non. M di w, tout moun ki anpeche pèp ayisyen an. Ou wè lè m t ap kòmanse manifestasyon an 17 oktòb devan Papa Desalin, m di, ale! Ouvri tout wout ki bare pou nou chèche demokrasi, pou nou chèche chanjman nan peyi a. Jodi a, m pral ba w yon ti istwa de mwen avèk Bermane. Bon, m nonmen non l? Gon madanm ki rele Madanm Blanchet, li te nan kanpay mwen, epi li di m, e li t ap pale avèk Bermane de Moïse Jean Charles, Bermane di, a, nèg sa a, li vini pou kraze tout boujwa, li vini pou tout peyi. Epi, m ale, m pran randevou avè l, m pale avèk. M pale avèk Bermane. M di Bermane, ban m di w yon bagay. Èske w vle rete milyonè ou pa vle milyadè? Li di m kòman? Li di a poukisa m ta m di bon m di w yon bagay. Konbyen machin ou vann pa ane Bermane? Li di m li vann 400 machin, 500 machin. Se paske m te achte nan men l. M di yon antreprenè dominiken tankou ou menm, konbyen machin li vann pa ane? Li vann 2000, 3000, 4000 machin. Nou konn sa k fè sa? Paske klas mwayèn nan gen lajan nan men l, gon sistèm kredi ki fyab. Men nou an Ayiti, lè n pran 55 milya de goud ke yo prete chak ane, 5 fanmi pran 50 milya, 5 milya rete pou 11 milyon abitan, avèk sa w ka devlope peyi an? Ò, se kredi pou fè peyi a mache. Jodi an, lè w gen yon ekip boujwa ki pa chita, yo pa renmen pwodiksyon nasyonal. Ebyen, se nòmal, kounye a, nou pral mete yo nan yon chimen ki ka oryante yo vè pwodiksyon nasyonal. Okontrè, men sa boujwa yo mèt, sa yo mèt poze, wi. Ou konn sa m vle? M vle w rete la. Men fò Ayisyen ta defini. An, kouman w vle? Ou rele Val. Ou vin fè etid ou, epi w antre nan komès. Ou vin avèk yon bato diri, epi yo pran nan men w, yo mete w nan prizon. Kouman w vle yon nèg ki rele Franck Ciné, ki vin soti lise Petyon, l al nan peyi etranje, li vin enjenyè, epi li vin ann Ayiti, li vin envèsti. Li fè Haitel. Li fè yon bank ki rele Socabank. Pou rezon sa yo, wi. Yo di ti nèg nwè sa pa gen dwa fè sa. Yo arete l, yo mete l nan prizon, yo fè l kite peyi an. E, ban m di w yon bagay. Ou konn sa k pi mal lan? Si demen maten ou leve ou di ou pral fè yon bagay nan peyi an, ou pap ka fè l non kòm nèg klas mwayèn. Nou klas mwayèn! Nou la pou n ranje kawotchou. Nou la pou n fè kou nan lekòl yo. Nou la pou n fè flatè. Nou klas mwayèn! Nou la pou n ba timoun leson. Men nou pa la pou n gen kòb nan men nou. Peyi a pa ka fonksyone konsa. Menm si w nan dyaspora, ou pa ka vin envesti nan peyi Dayiti. Nou pa dakò bagay sa a. M vle pou boujwa yo envesti. M vle tou pou moun klas mwayèn, ke nan dyaspora, ke isi, pou nou envesti. An jodi an, nou klas mwayèn, m repete l ankò, Leta mande pou n al lekòl, w ale kindègadèn, ou fè primè, ou fè segondè, w al nan inivèsite. Lè w fini, fò al vann kò la sou Dèlma kòm fiy oubyen pran avyon pou al nan peyi Chili. Non! Nou fatige! Nou bouke! Jodi an, ou pa ka vle 5 pousan moun kenbe tout mwayen pwodiksyon peyi. Yo kenbe bank. Lè m di mwayen pwodik la, mwayen pwodiksyon se tèm ki gwo. Paske gen anpil moun ki jodi an nan mache ap koute. Lè m di mwayen pwodiksyon, se tè yo, se antrepriz yo, e gwo faktori yo, se bank yo, epi se mache ekonomik lan. Sa vle di, yon ti gwoup moun pran bagay sa pou yo. Nou pa dakò sa. Nou pa dakò sa. Men, se mwayen nou montre yo. Okontrè, m vle mesye boujwa yo fè plis lajan. Men fò kite moun klas mwayèn nan, e pi gwo bagay m pwomèt Ayiti. Sa m pwomèt Ayiti, e pa wout sèlman non. M pwomèt Ayiti yon nouvèl klas ekonomik anndan peyi a. Atravè jèn ki sot nan inivèsite yo, e jodi a pou ranmase mas yo. Mwen, Moïse Jean Charles, ou prezidan, e pa ou ki pral bay travay, ou pral kreye kondisyon pou gen travay. Menm si nou menm, se yon ekonomi miks nou prevwa pou Ayiti, kote Leta ladan e prive ladan. Men jodi a, fò yo kite diferan sektè bouje anndan peyi a, kòman ou vle? Ou achte ti kontenè w pou fè yon ti biznis, epi lefètke w achte menm bagay avèk gran nèg la, yo kenbe kite afè w la ladwàn. Men w sot di se pa pitit Desalin non k ap pran pouvwa a, y ap chwazi yon lòt moun. Non, pitit Desalin, pa gon moun k ap pral prezidan la a san pitit Desalin pa di mo. Pa gon moun ki pral premye minis nan peyi a san pitit Desalin pa di mo. Menm bagay ki te pase pase ankò. Paske jodi a mwen nan lari an, m wè kantite kredi nasyon fè m. M al Plato Santral m wè, m Okap Ayisyen m wè, m nan kapital la m wè, m sou Dèlma m wè, m sou Lali m wè. M wè wi! Sa vle di kisa? Je nou kale jodi a. E nou menm sa ki enterese nou Moïse Jean Charles, se kesyon eta jenero a. Se pa konferans nasyonal, Se pa eta jenero sektoryèl, men eta jenero tou kou. Paske li menm se yon Pentagòn. Li gen 5 gwo opsyon ki pou fè yon peyi mache. E se la nou vle ale nou menm. Sa Nelson Mandela te fè a, nou p ap fè l ann Ayiti. Nou p ap fè l ann Ayiti. Jodi a nou mande klas ekonomik lan. M pale avèk nou sou antèn Radyo Scoop. Diskou a te bay pou yo pa te atake nou. Nou te wè tout bagay te pase trè byen. Jodi a m vin plenyen. Se pa devan m ta vin plenyen. Paske m wè sa k pral rive nan 2 jou, nan 3 jou, nan yon mwa nan peyi a. Pandan n ap pale la, gen anpil kote nan peyi a ki leve kanpe. Jodi a, moun yo fache, moun yo fristre, moun yo pa desten yo. Ebyen jodi a se nòmal pou gen enstabilite politik. Jodi a, se pa yon moun tankou Guy, se vre ki se te yon militè, se te yon polisye, ki pa te rive nan nivo ideyoloji avè m. Jodi a, nou Moïse Jean Charles, se yon moun ki andoktine, se yon moun ki konnen anpil sekrè deta, epi m gen gwo enfliyans nan mond lan. Pou mesye te bloke nou, fòk yo pa te kite nou devlope tout enfliyans sa yo. Jodi a, ke yo vle, ke yo pa vle, diskou ap fè wout li, e l ap rive yon kote kanmenm. Peyi a, l ap di pou tout Ayisyen viv anndan l. Nan okazyon sa a, mesye boujwa yo, nou pa bezwen pè. Nou ladan tou wi, men fò nou respekte règ jwèt la. Fò n antre nan pwodiksyon nasyonal. Si w ap enpòte 20 tòn diri pa ane, ebyen nou gen dwa di w enpòte 10, fè 10 lan anndan peyi an. Men fò kite peyizan Latibonit. Oh! Gon gwoup peyizan ki gen tè Latibonit. Lefètke mesye boujwa te finanse Jovenel Moïse, yo fè Jovenel Moïse kraze pwodiksyon Latibonit lan. Yo ba peyizan yon semans ki ba yo rat. Jodi a si w ale, jodi a kanpay, val si w ale nan Latibonit, peyizan pa gen dlo, yo pa gen angrè, yo pa gen anyen ditou. Si w al vizite komisarya polis yo, Polis yo pa gen dra, yo pa gen kabann pou kouche. Komisarya polis yo sal. Lopital yo, yo fè vyolans ekonomik sou nou, yo fè vyolans edikasyon sou nou, yo fè vyolans sante sou nou. Nou fatige. Fò gen moun ki kanpe anndan peyi a pou di se twòp atò e nou se sa n ap fè pitit Desalin yo. Jodi a, lè m pale de pitit Desalin, m pa wè sèlman Moyiz Janchal. Gen anpil nèg ki goumen pou mouvman rive la jodi a e n ap triyonfe pèp ayisyen. M tande! Gen anpil atak m te pran avan jodi a. Lè m tande Etazini kreye yon ri ki rele Jean Dessalines New York, m di se byen sa. Lè m tande gen moun nan boujwa yo, Val, ki ban m rezon wi. Ou pa tande nan boujwa yo ki jodi a k ap pale de Desalin. M tande Boulos ap pale de Desalin wi jodi a. Ou wè m fè anpil pwogrè. M fè anpil pwogrè wi. Diskou a, diskou a rive. Gen yon pitit kesyon senatè. E bon. Ou pase sou chanèl la.